Si m ap viv toujou la a, si m ap viv nan pami nou la a, nan pami zanmi m yo, lè ke tristès, kalamite, soufrans vle pote m ale, avèk Madam Winesta ki pral kòman fini avèk deba yo e n ap rete swiv, n ap tande Winesta k ap pale, n ap tann li, epi n ap konnen kote nou pral pase. Mèsi anpil pou moun mwen yo, mèsi, mèsi enfiniman, m p ap janm bouke di nou mèsi, waw! M pa konn kisa m te ka di ankò. I love you. M pa konn kisa m te ka di ankò. Si sa k ta ka pi plis ke I love you a, mes amours. Ki konsèy mwen pote pou nou? Kisa mwen anvi di nou jodi a? Sa mwen anvi di nou an plis pase sa, Letènèl kapab remèsi nou plis pase sa pou mwen. Ke w pale, w pale de Letènèl. Èske ou se yon moun ki aksepte Kris deja? Bon, sèvitè, kesyon sa a, ou poze m yon kesyon, bon, depi talè a, si w te poze m kesyon an, kesyon t ap pi bèl, bon, kounye a la, pa gen yon koulè l pa pi bèl, m gen pou m reponn. Sèvitè pa m, m kapab di w, e, nan lè mwen te legliz, m se yon moun, jan w wè ti kòlèt mwen piti konsa, jan w wè m gwòsè m sa, e pa gwòsè m sa, se vès la k fè m gwo konsa, ou konprann, se yon nèg mens mwen ye, ou konprann, ou ka wè m la, w wè m pi gwo ke Jovenel, m se yon nèg ki pi chèch pase Jovenel, m se yon nèg ki ta si tèlman gra m ta fè yon gwo tonton paske m t ap gentan marye deja, paske m t ap gentan ap manje 3 plat sou 3 3 plat. Men kounya la, se ou k ap fè ti chodyè w, lè w fè w fè, lè w pa fè tou w ap manje nan yon sèl ti bagay, ou konprann. Sèke depi w p ap manje 3 plat, w ap bwè gode ji, ou pa yon nèg ki ka gen kòlèt. E m se yon nèg ki te nan levanjil, m se yon nèg ki te ka gentan marye, m te ka gentan gen pitit mwen, m te ka gentan gen responsablite m. Men sèvitè m te kapab di yon moun, mwen menm m te nan skout kòmsi nan batayon, m te konn fè make pa, m te konn nan bagay bay brigadye, bay brigadye yo nan bagay legliz. M te konn, se nan legliz tou, mwen aprann fè bagay komedyen, e m te konn jwe teyat pou nan legliz, e m te nan bagay Lè tranbleman de tè a tou, m te konn ap travay volontè nan Oxfam, e m te konn fè teyat, kòmsi nan fè teyat pou Afriken yo. Nou te konn jwe teyat pou Afriken yo. M se yon moun tou, sèdi ke kote m ye a la a, m vin gen difikilte pou m fè bagay komedyen an, men m kapab di yon moun, e pi devan, sèdi ke nou kapab benefisye manyè Emma Mono 84 la plis, nou kapab ri pi byen. Se pa aprann nou pral aprann fè manje sèlman, sèdi ke Emma Mono 84 kapab fè nou ri e nou gen talan pou sa. E m se yon moun tou, e m fè 2 ane tou nan legliz, nan bagay brigadye, nan legliz pannkotis e de levanjil. E m te ladann tou, epi se sa k te vin pase, gon bagay ki te pase, paske w konnen, Satan li menm, lè ke ou menm w ap chache chemen Bondye, epi se konsa tou Satan tou ap foure men, ap chache w pase pa la, sèdi ke lè ke ou vin jwenn yon difikilte, epi lè yo jwenn ou tou vit, yo kapab fè w tounen dèyè. Epi tou sèvitè, mwen menm m te nan legliz, m te konn ale nan etid biblik, m te konn ale nan etid kòmsi batayon, nan etid de la jenès, e, bon, sèdi ke gen moun ki nan legliz la, ki nan manm komite lokal. M ka eseye, ou eseye konprann, ou tande sa m ap di. Alo? M la, m la. Ki nan manm komite lokal. Manm komite direktè, sèdi ke mwen menm pèsonèlman, m pa t gen paran m, ni nan komite lokal, ni nan komite direktè, men m te gen paran m ki te nan lòt legliz. Tantan konn de manman m, paske manman m li menm, ni manman l tou, men manman m, manman manman m te leve, mari l te nan bagay deyò, li menm li te chwazi nan legliz manman m tou, chwazi nan legliz e lòt moun mwen yo, se nan bagay lwa yo ye. E, monchè, e m kapab di w, e nan moun ki te gen pitit yo nan komite lokal, e lè ke, e klas y ap fèt, timoun yo pa janm vini, epi yo menm yo toujou pote feyè pou yo, pote egzamen pou yo. Epi mwen menm menm, mwen te rete, mwen menm avèk yon lòt zanmi, nou te pèdi yon jou, nou pa t ale nan swiv klas. E lè gradyasyon an, e yo sanksyone ni mwen menm ni zanmi an, poutèt yon sèl jou, e gen medam yo ki pa t janm vini, epi yo gradye yo menm yo sanksyone nou pou 3 mwa. Menm kote yo sanksyone nou pou 3 mwa, epi m fè kòlè m kite legliz la, epi m ale, m voye inifòm mwen kote, m voye bib mwen kote, m kite legliz la. Ebyen m kapab di w, e sa sèlman m te pase m nan legliz la, e m kapab tou jodi a la si mwen la, se pa lagras Letènèl, e se pa gras Seyè a, paske m pase anpil, m se yon moun, nan lane 2013, 2012 konsa apre tranbleman de tè, m se yon moun ki te konn fè biznis ki rele kòmsi m te konn fè demolisè, m te konn achte machin, revann, m te gen yon pakèt zanmi, m te gen yon pakèt moun. M te konn travay Ayiti, e travay m te konn ap fè Ayiti, m ta kapab di yon moun nan yon mwa, m te konn antre 10 mil, 20 mil dola. Paske, e lè m te antre nan biznis lan, m te antre nan biznis lan avèk 1500 dola, e m gen yon frè m ki te eskonte l pou mwen, epi annapre nan 3 mwa m te vin remèt kòb la. Sou 5 mwa, mwen te vin achte yon machin, nan 8, 9 mwa m te vin bati yon kay ki te 3 pyès, a chanm avèk galeri pou manman m, men pou jis kounye a kay la poko janm fini. Ebyen sèvitè pa m kapab di w, e nan kòmsi nan fonksyone avèk zanmi, prete zanmi, m kapab di w sèvitè si m la jodi an, mwen toujou al legliz men si m la jodi an, E Bondye pase m pa eprèv, si m la jodi a, si se pa ta Bondye m pa t ap la. Paske alepòk 2012 oubyen 2012, 2013, sèvitè, m pran maladi nan men zanmi Ayiti, m kapab di w, m s on moun, m fè 22 jou lopital m pa konn moun. M fè 22 jou lopital m pa konn moun, e sèvitè si m di w, si m di w w p ap kwè. Lè m sòti lopital la, se sou chèz lawoulant yo mete m, yo vin m ale lakay mwen. M se yon moun m te sitèlman malad, m sitèlman malad, lè tout kòb mwen pase nèt, tout sa m te genyen pase nèt nan maladi. Fanmi m sitèlman depanse pou mwen, elas. Pou jis kounye a m deyò, m pa ka di anyen, m pa ka voye yon goud, e yo menm yo toujou di, se pa goud la ki enpòtan ke prezans ou konte. M kapab di sa k plis pase pou m ta di de Seyè mèsi paske m la toujou, m ap viv. A chak fwa lè yon moun wè m ap fè yon live, wè m toujou ap di gade m la toujou se gras avèk Letènèl. Ou pa konn sa fè m di l. Se mwen sèlman k ka konnen ki kote m te ye. Jodi a la si m la. Si m la jodi a. Si m la jodi a m ap travay avèk, m fin, yon jèn gason w ye, ou sipoze travay. Paske mwen menm pèsonèlman m te kab travay avèk moun. Men m te kab vin nan peyi blan se vre men m pa t ap kab, m pa t ap janm al travay nan restoran, pou al travay nan bouda machin, m pral travay nan sesi, m pral nan leve bwat, nan leve katon pou blan, ni nan antre kawotchou. Ou konprann, m te ka vin vizite peyi blan. M pa yon moun ki te ka vin chita nan bouda blan la, ap vin travay pou 10 goud. E lè w travay nan yon mwa, lè w travay nan yon mwa, kòb la pa menm, ou pa depi w fin peye kay ou fè sesi, ou fè sela, ou pa ka regle anyen. Se di ke ou menm si w la, ou pa gen respè a tèt ou, ou ka antre nan sa ke ou pa ta vle antre paske sa ou te konn ap rejwi, sa w te konn ap fè lontan, aktyèlman bagay yo vrèman difisil. Gen yon fason m toujou ap pale avèk yon zanmi, m toujou di zanmi m nan, e gade jan w te konn ap viv Ayiti, Bondye wè w poko ka mouri, l vin mete w nan prizon. Se nan prizon w ye la paske w potko ka mouri Ayiti, lè w potko rive, Bondye fè yon fason pou l wè w poko ka mouri, l vin mete w nan prizon paske nou la isi an la. Nan prizon w ye. E kote w ka gade pou wè w moun ou nan peyi blan, ou nan peyi blan, moun tande w nan peyi blan, ou gen 3 zan deyò, pa ka achte yon machin. Hein, ou pa ka achte yon machin. E m te Ayiti nan biznis mwen potko menm genyen nan, m achte yon machin pou 40 konbyen mil dola baz. Konprann? M achte yon machin pou 40 konbyen mil dola. M konn ap prete zanmi 50, 40, 30 mil dola. Hein? M prete yon zanmi yon kòb, zanmi an fè ant 27 konsa oswa 21 jou avèk kòb la, l al pran l al depoze l yon kote. Epi sa w tande a tou, nèg la ban m yon sèl maladi. M pèdi tout sa m te genyen. Men, jodi a m la, m gen fòs ak kouraj. M la, kòb, fanmi pa ta ka mete m la. Se gras avèk Letènèl. Se gras avèk Seyè a, gade m la toujou, se gras avèk Seyè. Si w wè m la toujou, se gras a Letènèl. Se pa mwen ki mete m la, paske m la, m pa konn depan de mwen. M pa konn kijan m fè la. M pa konn kijan m fè ap viv toujou. Lè m ap gade, lè m ap sonje kote m te ye, si m di yon moun kote m te ye, ou p ap kwè. Ni w p ap janm kwè. Pou w ta kwè, fòk ou ta la nan moman an, fòk ou te konn wè yo. Fòk ou te konn wè sa m t ap di w yo. M te konn gen nenpòt 16 a 14, 15 moun ap travay avè m pa jou. M ap peye 100 dola, m ap peye 80, 70 dola chak grenn moun. Hein? M ap lwe machin, m ap lwe machin, machin ap fè semèn nan men m. Chak jou m ap peye a 1000 dola. Ou konprann? Men jodi a la gade, pou m gen 1000, pou m gen 1000 dola nan men m sèvitè, 1000 dola ayisyen nan men m sèvitè, nan sòl pou m antre. Epi m nan peyi blan wi. Men sa pa dekouraje nou, pa etone ke nou la a toujou, nou konnen depi nou poko mouri Bondye ap fè nou met chapo kanmenm, nou respire avèk chapo. E menm si nou te nan tonbo, nou konnen ke Letènèl ap delivre nou kanmenm. Si m pote di tèt mwen bay yon moun, m di w m se premye moun ki pi jis sou latè, Waw, ou mèt di moun nan manti, pa gen moun sa. Moun ki pi jis la, l pa sou latè. Moun ki pi jis la, l pa sou latè. E moun k ap fè w santi l pi jis la, se li menm k ap ba w premye kout wòch la.